telespektatè Sans Limit TV Show. Mwen se Venette Jean Pierre, ankò m ap di nou mèsi dèske nou abone avèk mwen. Jodi a mwen pote yon show spesyal pou nou paske n ap selebre manman, tout manman ayisyèn. Nou wè m pa pou kont mwen. Mwen genyen yon dam eksepsyonèl, yon dam de wo nivo. M p ap pale de lòt moun ke kouzin mwen Ketty Malary. Bonsoir Ketty. Bonsoir Venette. Bienvenue à Sans Limite TV Show. Merci e m kontan envitasyon an. M pa t atann mwen, men m remèsye w. Bon, Ketty, ou se manman, mwen se manman. Donk, kijan ke selebrasyon fèt dè mè ayisyèn nan kòmanse? Ki kote sa soti? Èske w kapab fon ti pale avèk telespektatè yo pou w kapab di yo kijan ke nou te kòmanse nan afè fèt dè mè lan? Alò, fèt dè mè ayisyèn se toujou la fin du mois de juin. Ok, du mois de mai. Du mois de mai. Fon ti rale mennen vini pou nou paske nou konnen ke w ta kapab di nou plizoumwen kijan nou kòmanse. Bon, nou vin jwenn li, se pa nou k kòmanse avè l. Ok. Li kòmanse avèk la Grèce antique ki te adore on deyès ki te rele Rhea. Donk se de la, Rhea, yo fè de on grande fête au commencement du printemps ki siyifi matènite, fètilite, tout bagay sa yo, epi ki asosye avèk la femme. De la kounye an, lòt peyi vin pran, Lafrans vin pran, epi sa Rhea li menm se depi la Grèce antik bagay lontan lontan lontan, vin te gen poz lòt peyi yo pat pran. Lafrans vin pran, answit, Lafrans vin pran aprè lagè e yo te selebre, yo kòmanse selebre manman apre gè mondyal lan. Yo ofri manman an Frans ki gen anpil pitit on chèk. Paske aprè lagè pa t gen anpil timoun, donk pou repopilasyon Lafrans, se sa yo te fè. Epi de la vin nan ane 1900 yo vin genyen fèt dè mè an Frans. Answit Etazini vin pran nan ane 1904. Avèk Anna Jarvis ki te yon enstititris ki te gen manman n malad epi manman an vin mouri, chagren manman an fè ke li vle fete manman n, li petisyone, li petisyone jis vè ane li fè premyè fèt dè mè nan vil kote l fèt lan pou lè manman, tank li te renmen manman n, epi sa vini an 1914 yo apwouve fèt dè mè an Ozetazini, yo ban nou on jou pou selebre lè manman Ozetazini. Lakay nou an Ayiti, kòm nou toujou ap kopye, nou toujou ap bagay, donk m pa konnen kijan nou fè rive a fèt dè mè, men m kwè ke natirèlman nou fèt nou menm avèk fèt dè mè paske nou de rasin afrikèn e lafriken an li, li renmen manman n. Yo kwè ke nan inite familyal, yo kwè ke nan fanmi ekstansyon, donk manman an tou s on bagay espesyal nan kilti afrikèn. Donk m kwè ke lè Ayiti vin pran nouvèl fèt dè mè, li apwopriye l pou li. Li anbrase l. Li anbrase l. E de, se sa k fè gen souvni, m gen gwo souvni Ayiti, avèk Tino osi, k ap chante pou manman nan tout stasyon radyo lè fèt dè mè. Ou konn sa, Venette. E answit, nou genyen yon bagay ke ou ka sonje. Ti machann k ap vann nan laye ti flè, on ti riban wouj pou fèt dè mè. Alò, se sa ke nou pote la jodi a. Paske fèt dè mè an Ayiti, nou pote riban wouj. Si w gen manman, e si w pa gen manman, riban blan. E fò n onore machann sa yo k ap pwonmennen tout dimanch lan, k ap di flè dè mè, flè dè mè, flè dè mè. Mezanmi achte ti flè dè mè pou n met pou manman nou. Mèsi manman, mèsi manman, mèsi pou tout sa w fè pou nou. Sa se, e lè w pale konsa, ou transpòte mwen. Paske an reyalite kounye la, mwen se an Ayiti m ye, an Ayiti m chita, kote machann yo ap pase, y ap awoze nan tout ri ki genyen an Ayiti pou kapab fè piblik lan sonje ke yo genyen manman. Men ou menm pèsonèlman, antanke mè, ki santiman ke w te santi premyè fwa ke w wè ke w kenbe yon bebe, se pa w li ye? Mwen, m konn kijan m te santi mwen menm. Kijan w te santi w? Bon, m tèlman te vle yon bebe, m pa, m ap bay istwa lan pou le grand public, pou jèn k ap vini yo tou. M pa t gen mennaj. M te vle adopte yon bebe. Epi m al Katolik Charite, yo di m l ap pran m katran, epi laj ap avanse sou mwen. Kounye an, m fè, nou, lakay mwen fè yon reyinyon avè m, manman m, ti frè m yo, yo di m, ki timoun sa w ap adopte? Fè yon timoun. M vin rankontre avèk papa ti gason m nan, ki te Claude Etienne, epi nou fè yon timoun. M vin ansent. Mwen menm ak manman m, nou chwazi lè pou m al ann Ayiti, lè fekondasyon m pou m al Ayiti, mwen fè. Donk nou te planifye. Nou te planifye. Epi nou fè tan ann Ayiti, m tounen ansent, epi m pote yon gwosès 9 mwa, byenke m te lwen papa l, men m te tèlman kontan, paske m te fè yon pitit. Nou konnen fi, laj ap monte sou nou, se sa k di ke nou fanm. Pa gen fi sou tè an ki pa ka renmen yon pitit. Ou vin di w pa vle pitit, se lè w pa ka fè ankò. Lè tou sa w eseye l pa mache, ou di w pa vle wè l. Men, se rèv tout fanm pou pote yon pitit. Pote yon pitit nan vant ou 9 mwa, menm si w gen maladi, menm si w gen tout lòt bagay yo, men ou wè w byen, ou santi w byen. E se pa san rezon ke menm medsin di w ke lè fi ansent lan, anpil fi, m pa di tout fi, ou gen yon glo sou ou. Paske se yon fenomèn ki enkwayab. E se pa gason an ka ba ou sperme nan, ou menm ou gen ze an, men ni gason ni fi se nan fi an sòti. Donk la femme est la matrice de la terre. Se nou menm ki kreya, nou pa di ki fè bagay lan, men se nou menm ki ka pote l, ki ka, sa yo di finish product lan, se nan men nou l ye. Bon, pou ajoute nan sa ke w di an, se ke dans les premiers mois, ok, dabitid, on moun ou pa pòte w alèz, paske gen yon gran chanjman nan kò w. Alò, kounye la, lè w kòmanse nan, m pa konn pou tout moun, men mwen menm, dans les quatrièmes mois, se lè sa m kòmanse santi an reyalite ke mwen gen yon bebe nan vant mwen. Donk, premye bagay ki rive mwen, ki fè ke m kwè an reyalite ke mwen gen yon bebe, ki fè m santi ke m manman, se lè timoun sa kòmanse ap bat nan vant mwen, lè ke m fè sa, m vire epi l vire tou, m kouche, li kouche tou, eksetera. Se yon santiman ki, sa pa gen, li pa gen, ineksplikab, sa li pa gen konparezon. Pa gen konparezon. Alò, kounye la, se lè timoun sa fin fèt, epi kounye la pou yo pran l, yo mete l sou vant ou. Men pwodui an ki delivre sou vant ou. Mwen menm sansasyon pa mwen, premyè sa m fè, se premye rega lan. Se sa an reyalite ki bay kòmsi non sèlman m delivre, ou konprann? Wi, paske se 9 mwa ke m fè ke m avè l. Epi kounye la, ti vizaj lan. Wi, epi separasyon an. Epi le soupir, ou konprann? Donk, mwen menm se konsa m te santi m, e ou menm, kisa w te genyen? Bon, e premye pitit mwen, lè m fèk wè l, premye sa m fè, m anbrase l. M fè yon ti bo pou li, m te gen yon kouch trè, trè dur, m pa t ka vrèman bagay li, men m te gen yon souf, m pran yon souf de, kòm ou di, de choz, gade kisa k soti nan mwen, e dezyèmman, m delivre. Paske gen danje nan akouchman, gen anpil danje. Donk, epi m wè ti bagay sa, m di Bondye, gade ti bagay sa, kounye a l pral depann de mwen. Pou e mwen k lèt li, se mwen k manman li, se mwen k tout li. Epi kounye a ensten pwotektè an vini natirèlman. Natirèl, epi l kòmanse devlope. Li kòmanse devlope, epi timoun nan tou, ensten l vini natirèlman tou pou l depann de manman l. E si l nan anviwònman papa l a manman l, nou pa ka izole papa yo. Non, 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 non. Yo depann de papa e de manman pou ou grandi yo dans la paix, dans l'harmonie, ou ba yo tou sa w kapab. E mwen, m eskize mwen, m felisite tou fanm ayisyèn yo sitou. Wi, wi, wi. Nan elve pitit yo. Gen fanm ayisyèn ki elve pitit yo nan fè pwostitisyon. Oh wi. Se pa vle yo te vle. Se sitiyasyon an. Se an Ayiti n ap viv. Nou pa gen wèlfè, mezanmi. Pa gen byennèt sosyal. Nou pa gen anyen. Moun nan, li pran, li fè ti pitit li, Tout fi vle fè pitit li, menm si w nan mizè, ou vle ti pitit ou. Donk fò l ba l manje. M konnen yon madam Ayiti ki elve pitit li nan pwostitisyon avèk èd vwazin sou kote li ki gade timoun nan lèswa. Ti gason sa a rive ale nan fakilte de medsin, li gradye medsin. Jou gradyasyon l, se jou sa a manman an di l kisa l t ap fè pou l mete l lekòl. Erezman, se t on bon timoun tou, li di, Manman, À partir d'aujourd'hui, ou pa gen pou fè sa nan vi w ankò. Li anbrase manman l, li di mèsi manman. Bon, se te yon jwa, men se yon tristès kanmenm tou. Poukisa? Paske nou menm fanm ayisyèn, e fason ke nou sipoze fè pou nou kapab elve pitit nou, epi non sèlman sa, gen anpil fi ki pa gen sipò mari yo, ok? Kidonk, nou menm fanm ayisyèn, nou reyèlman gen yon gwo fado sou do nou, quand il s'agit pou n kapab elve pitit nou, pou nou fè edikasyon yo, e pou yo byen sòti tou. Wi, se rèv nou. Wi, se rèv nou. Men, manman m di tou, lè w ap elve pitit, ou fè tout sa w kapab pou li. Ou atann ou tou a nenpòt ki bagay. Men kèlkeswa sa k vini an, si l prens, Se prens ou l toujou ye. Si l lopital li malad, se malad ou l toujou ye. Li prizonye, se prizonye w li toujou ye. Li kriminèl, se pa w l ap toujou ye. Donk se manman, manman an pa genyen negosyasyon ladan li, s on bagay psikolojik, s on bagay divin, s on bagay ki amou manman avèk pitit ou, se sa yo di. S on amou ki enkondisyonèl. Yonn nan bagay ke, Ketty, il faut que nou touche yon ti pwen sou sa. Paske nou fèt an Ayiti, nou fè yon pati nan vi nou an Ayiti, men sepandan se isi Ozetazini ke nou elve pitit nou. Alò se de mond diferan. An Ayiti, timoun nan te mèt bab li trennen jiskatè. Li bebe devan. Li bebe devan. Tandiske Ozetazini, apati de 18 an, timoun nan li gen dwa fè wout li, l ale, l al fè wout li. Sa w konprann nan bagay sa? Kijan w balanse de mond diferan sa yo? Ebyen, m pran nan men manman m, m pase l ba pitit mwen. Ou konnen m, Venette. Lakay mwen, ou ameriken deyò, ou ayisyen anndan lakay mwen. Ki fè ke mwen gen 2 pitit ki pale, youn pale kreyòl nèt paske l pa t vle pale fransè, lòt la pale fransè, li pale kreyòl, li pale espanyòl. Pase m ayisyen. Pitit mwen toujou pitit mwen jiskaske m mouri. Manman m gen yon pwovèb ki li te aprann yon kote, li di, lè yon moun granmoun, se lè manman w ak papa w mouri. Wi se sa. Paske ou pa gen lòt kote pou ale pou al poze de kesyon ankò, paske ou toujou timoun nan poze kesyon. Men lè manman w ak papa w mouri, kounye la w granmoun, ou granmoun pou tèt ou. Tout refleksyon. Ou granmoun tout bon. Tout bon. Sa a se san manti, m dakò avèk ou 100% e m dakò avèk sa Margot di. Lòt kesyon ke m gen pou ou, se ke Manman pa m la, manman pa w la. Wi. Ok. Donk sa vle di ke se yon jenerasyon 1, jenerasyon 2, de nou gen la jenerasyon 3. E se yon glwa ke li ye e se yon benediksyon tou. Mwen menm, mwen. Ou wè jenerasyon, ou gen 4. Wi. Oh wi. Donk, e pwoblèm nan la, sa ke nou vin wè, sa ke nou vin remake, kisa w ta kapab di pou moun Nenpòt ti bagay, yo fache kont manman yo, yo di yo pap vin nan antèman an, si se pou yo menm, yo mèt sesi se lòt bò. O moman de kolè a yon moun ta kab di l, men avèk manman w, gon seri de bagay ou pa di. An an. Bon, m te gon manman, se te yon main de fer. E ou konnen sa. Wi. Jis jounen jodi an, m pa ka oze di manman m yon seri de bagay. Jamè. E pitit mwen pran chans di m yon ti bagay lotrejou, m di l, èske w janm wè mwen a m pale konsa avèk Nanny? Reponn mwen an tout senserite, si w te wè m fè l, di m. Li di, jamè manmi. M di, enben se konsa m atann pou trete m nan vyeyès mwen. Wi, paske liy sa a se yon liy ke w pa kab travèse. Non, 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 non. Paske non sèlman sa, ou vin pa kab gade manman w nan zye. Ou konprann? Jamè. E ou ka gen nenpòt bagay a manman w, ti bagay, men Koud yo, kote l chire an, koud li la menm. Eseye ranje l. Paske lang a dan mòde. Koud li, kou l dekoud ou koud li. E, Venette, se pa san rezon ki fè m mete woz jodi an. Paske woz, se tandrès, se amou, se koulè prentan, se tout bagay. Donk, manman se tandrès, manman se amou. Menm lè gen yon bagay ou te ti bay a manman w, kou w desann ou tou, manman w ap konprann ke, oh, bon, m te fè pitit pou yon ti bagay tou, m pa t dwe fè. Yo pa janm admèt non ke yo te fè w. Non, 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 jarèt lavi machè. Men kanmenm, ou menm se wòl ou pou toujou desann. Paske nan kilti nou, se pitit ki desann devan manman. Lameriken gen yon yon ping-pong, ping-pong avan ke bagay lan rezoud, li ka menm al rezoud nan tribinal. Men nou menm, se Nou pa rive jiske la. Nou pa rive jiske la. Nou ka mande yon konferans familyal, nou ka rele zanmi, epi antre nou, nou pase fè sou bagay lan, nou bay. Paske vi an kout tou, nou pa gen tan pou n ap yingang a manman, a pèsonn. E pa sa ankò, li pa nesesè, non sèlman sa, ni pou manman an, paske li aje, ni pou ou menm tou, kòm egzanp pou pitit pa w yo genyen k ap vini. Paske w ta vle pou respè mityèl lan, pou l ta kapab rete an fanmi. Dayè, se sa ki fè yon fanmi reyèlman soude. Ok, reyèlman soude lè ke pa egzanp gen respè familyal, etc. Fèt dè mè, Ketty Malary, Ketty Malary se yon dam ekstraòdinè, se yon manman ki renmen pitit li endefini, ki renmen manman pa l tou, ki se Margot Jean Louis. M ap di Margot, bòn fèt dè mè, fèt dè mè ayisyèn. M pase balon an ba ou wi kounye a. E m di manmi bòn fèt dè mè, mèsi pou tout sa w fè pou nou, pou kont ou, ou fè anpil, m pa renmen fè elòj non, men jodi an m ap pèmèt mwen, youn ki gen yon doktora Brown University, youn gen 2 metriz 2 nan edikasyon, mwen menm m genyen yon bachelor, m te tou pre yon metriz kan m tonbe malad m te oblije abandone, men m gen tan toujou, m ratrape m, manman m toujou di m gen tan toujou, e kouzin mwen tou la ap pouse m. Donk, mèsi Venette, epi m di bòn fèt a manman w ki te pwomèt mwen yon sòs pwa frans, m pa janm bliye sa. M ap fè l sonje, m ap di bòn fèt dè mè a manman mwen, Madam Théolina Emile. Donk, se te show pa nou pou fèt dè mè, fèt dè mè ayisyèn. M ap di tout manman k ap vini, ki pral manman, ki poko manman, m ap di yo silvouplè m gon tapi wouj pou yo, pou lè y ap rantre pou yo vin konnen sa k rele manman, paske se yon santiman enkonparab. Pa bliye abone pou nou pataje, pou nou kapab like, pou nou kapab souskrire, pou nou kapab fè tout sa n genyen pou n fè, pou n kenbe chanèl sa a. Se Sans Limite TV Show jodi an pou nou, n ap selebre avèk tout manman ayisyèn, n ap di yo bòn fèt. M p ap bliye salye kolaboratris mwen yo, de moun ki fè ke chak dimanch mwen la ansanm avè nou, ke m ap leve men m pou nou. Nou genyen Crystal Star ki fè vizaj mwen, epi n genyen Tasha Collection. Oh wi, se sa. Gad yon frechè. Premyè fwa, premyè fwa m makiye nan vi m. Gad yon frechè. Mèsi. Ketty Malary. Bizou. Donk san de medam sa yo, pa genyen Sans Limite TV Show. Mezanmi mèsi anpil, map tann nou semèn pwochèn pou on lòt show ankò. Mèsi Ketty. Mèsi Venette. Epi nou pran vaksen nou tou, m voye tout manman al pran vaksen yo. Nou tout la pran vaksen, tout manman al pran vaksen nou. Sans Limite TV.